Bonjou, bonswa tout moun k ap gade m nan moman sa. Mwen di Bondye mèsi, mwen di nou tout mèsi k ap gade m nan moman sa. Jodi a, kote ke nou pral pale de enpòtans kominikasyon genyen nan relasyon. Lè m di relasyon, sa vle di madanm avèk mesye, gason ak. Kominike avèk patnè li, sa vle di ke se yon moun ki libreman e pa gen difikilte pou l pale avèk mari l oubyen madanm li de tout bagay. Ou konprann? Menm jan lè yo gen zanmi yo, kòman m te ka di sa la, yo santi yo alèz pou yo pale tout bagay avèk zanmi yo, se konsa tou, lè pou gen mari w, gen madanm ou, ou sipoze alèz pale ansanm avè l. Pafwa, gen de bagay ou gen dwa di madanm ou oubyen mari w, li gen dwa pa fè l plezi, men toujou bat, an anglè yo toujou di w to be honest, toujou bat pou kapab ba l verite yo, nan tout sans. Alèz avèk mari w, alèz avèk madanm ou. Ou konprann? Fason ke w ap viv avèk mari w oubyen madanm ou, sou kèlkelanswa pwen an, ou konprann, sou kèlkelanswa pwen an, w ap viv avèk mari w, ou konprann, sou kèlkelanswa pwen an, w ap viv avèk madanm ou, ou konprann? Toujou asire w ke si ke nou gen yon pwoblèm, nou an mezi pou nou chita pou nou pale l. Paske gen de moun ki pa ka pale. Mari a pè pale avè yo. Pou ki rezon? Paske mari a konnen y ap vole sou li. Mari a konnen fi sa ap dechire l. Vini, vini, si w kapab, vini. Non, se fanm ou ye. Si nèg la ba w pataswèl, paw, ou tonbe pip. Lè sa, sa w pral di? Vyolans. Men ou pa konnen. Anpil fi k ap viv nan kay a mari yo, fi a toujou ap pran pòz ke nèg la ap mal viv avè l oubyen nèg la ap maltrete l. Epi se pa vre non. Sa k fè yo di w sa, se paske yo konnen yo gen Leta pou yo, sosyete a pou yo. Nou menm gason, nou pa gen pèsonn, se sèl Bondye nou genyen. Ou konprann? Tout sa yo fè nou, yo di nou, zafè, pa gen moun ki ka pran defans nou. Men m konnen, m konnen, nan 21èm syèk sa, bagay sa fini. Afè pou gason ap maltrete, pou fanm ap maltrete gason an, pa gen sa pyès. Ou konprann? Pa gen sa pyès. Nan peyi ki pa devlope yo, ou ka jwenn sa. Men peyi ki devlope, pa gen sa pyès. Ou konprann? De menm ke pou gason an, fanm nan tèlman konn ki nèg li genyen, lè nèg sa fache moun pa pale avè l, nèg la ka pran nan toufè l, nèg sa tout vire tounen baton. Ou konprann? Lè fini tou, granmoun pa bat granmoun. Ou avèk yon fi, fi a maledve, oubyen l fè bouzen sou ou. Se vre ou renmen l anpil, ou pa ta vle kraze relasyon ansanm avè l, ou pa ta vle kraze fwaye w avè l. Olye pou ta leve men w sou li, pito w kite l. Reziyen w kite l. Pase granmoun pa bat granmoun. Ou wè lè jou w leve men sou yon fi, si fanm nan pa touye w menm jou a, konnen, konnen kanmenm li gon pwojè lanmò pou ou pi devan. Paske wè fanm, menm lè l renmen w, li pa ta janm swete yon jou pou ta leve men sou li. Ou konprann? Yon jou. Tandiske li menm, tout betiz l ap di w li, tout vye mo l ap di w li, e menm kalòt ou ka pran menm antanke gason, e m tande gen fanm ki bat gason. M tande gen fanm ki bat gason. Ou konnen? Ou konprann? Mwen menm m p ap tolere l mwen menm. Mwen menm, depi sou fout la sèlman. Madanm mwen ap annik di m ap di cheri, m te renmen w, bye. Ou konprann? E pa fòt mwen. Ou konprann? Paske lè w ap viv avèk yon moun, ou sipoze respekte moun nan. M pa bezwen di pou kalòt goumen vin met pye. Ou konprann? Bagay yo se konsa yo ye. Lè ke nou fache, toujou asire ke kèlkelanswa jan sa ye, ou konprann? Li pa fasil. Pafwa lè nou fache li pa fasil pou nou rekonsilye. Sa ka rive. Men se pa fè silans lan, se pa pa pale a nèg la oubyen a fanm nan ki pral rezoud yon pwoblèm. Okontrè se pale pou nou pale. Si nou pa pale, nou pap janm konprann. Pafwa nèg la gen dwa di yon pawòl, epi fi a entèprete l nan yon lòt sans. Bon lòt koze ankò, m manke bliye l. Pou m pa di a 100 pou 100 fanm, pou m di majorite fanm, sa k fè plis gen pwoblèm nan fwaye a, nan relasyon, se paske medam yo le pli souvan, lè mari yo di yon pawòl, yo pa al chèche sans pawòl la non, sa nèg la vle di a. Yo menm nan may yo, yo entèprete yon lòt bagay. Men sa k konn vin fè anpil pale anpil nan fwaye a. Ann pran egzanp trè klè. Ban m pran egzanp, mwen m gen madanm mwen. M di, cheri, bon, ou konnen jodi a la, e jodi a la cheri, e ou konnen ti manje w fè a, m renmen ti manje a wi, men ti manje a gon ti fòs sèl wi cheri. Gen fanm, pandan m ap di w sa, gen fanm wi, malgre w wè sosyete a, jan w wè l ye la, lemonn tèt anba, gen fanm wi. Sa l ap vini, l ap di cheri papi e vre, l ap pase men nan kou m, l ap di chouchou, e vre beb, bon ou konnen, padone madanm, ou konnen, e tèlman m t ap prese pou m ba w ti manje a, paske m pa ta vle w soufri, ou konprann, paske w sot travay la, m pa ta vle ou pa manje, e sa k fè ti erè a pase cheri, manje l pou madanm ou. Si madanm mwen pale avè m konsa, se nòmal pou m manje l, pou m konprann li. Men si l vini, mwen di l sa, li di m konsa, sa m fè pou ou? Oh, depi maten m ap pran chalè dife a. Oh, fè manje w, fè manje w, sa m ba w regle mwen. Ou vle manje w, manje sa m ba w regle mwen. Oh, oh, chak jou w ap bay mouche a manje, epi mouche a, kounye w manje gen sèl, kounye a l ap vin pale anpil. Tchòk pa w, sa m ba w regle mwen. Ou vle manje l, manje l, sa fè w. Mete pou dam. Epi l vire. Nèg sa w pale avè l konsa a, ann serye medam, ou panse l pral manje manje sa? Fò nèg sa ta sanwont anpil pou l ta manje manje sa wi. E fò nèg sa ta sanwont anpil pou l ta dòmi sou menm kabann avè w. Konprann? Ou te mèt al mande l padon 10,000 fwa. Cheri padone m, ou konnen emosyon ki fè sa cheri, padone madanm ou. L ap padone w men li p ap janm bliye mo w te di sou tab la. Majorite fanm yo emosyonèl. Lè ou menm gason ou di yon pawòl, angiz pou yo ta chèche sans sa w di an, yo pran n nan yon lòt kontèks, epi sa vin kreye yon pale anpil. Ou gen dwa nan kay la avèk madanm ou la, yèswa nou te byen pwòp, nou byen pase sou kabann nan, mezanmi, yon premye ke, yon dezyèm ke, yon twazyèm ke, yon katriyèm ke, sa se pou gason k byen manje yo, e pa gason k ap tranble yo non, e gason k byen manje yo. Ou konprann la, se gason k byen manje yo, yo ka bay madanm yo jiska 3 ke. Ou konprann? Konsa tou yo ka genyen k ale jiska 5 ke. Sa pral depann de fi a. Sa pral depann de jan fi an kapab. Si fi a gen fi m nan li ka pran 7 ke tou. Ou konprann? Mwen menm pèsonèlman san djòlè, madanm mwen ka di w sa. Pafwa, yon sèl fwa m t ale sou 4 ke a madanm mwen. Apre sa, majorite fwa se 3 ke m ale a madanm mwen. Ou konprann? Lè m fatige anpil, m reziye m bay yon 2 ke epi m dòmi. Madanm mwen konn fason mari l, ou konprann? Men, m toujou goumen pou 3 ke a. Sa vle di, medam, lè ke mari nou di n yon pawòl, nou pa konprann, pa al entèprete l nan yon lòt sans. Si w pa konprann, di cheri, ou di yon pawòl la, m pa konprann non, babe. Kisa w vle di, cheri? W ap wè diskisyon, p ap gen diskisyon nan fwaye a. Men depi fi nèg la di yon bagay, ou pa chèche konn kisa l vle di, ou pa chèche konn anyen, w ap voye monte, ou joure, se yon lòt pwoblèm ankò. Pafwa w konn nan pwoblèm a madanm ou nan kay la, ou pa konn anyen k ap pase, se yon moun deyò k al di w li, se yon grenn fanmi k al di w li oubyen yon grenn zanmi k al di w li, tandiske w ap viv a madanm ou nan menm kay wi, n ap dòmi sou menm kabann, li pa janm gen kouraj pou l di w men sa k pase. Se nan bouch moun w ap konnen men kijan sa ye, men kijan sa ye. Li pa bon. Kèlkanswa jan mari w ye, pale a mari w. Kèlkanswa jan madanm ou ye, pale a madanm ou. Pa pale avè l tankou moun k ap goumen, pale avè l antanke yon moun ki renmen l, ki vle avanse. Paske bagay yo pa fasil de nos jours. Lè w gen yon grenn nèg nan men w, se kenbe l di. Lè w gen yon grenn fanm nan men w ki konprann ou, ki vle viv avè w, ki p ap ba w matlòt, se kenbe l rèd. Ou konprann? Paske bagay yo deyò a pa jwe. Se gen anpil moun deyò a la k ap soufri la. Se yon grenn y ap chèche, ou menm pote neglijans pou pèdi pa w la. E ou k ap wè.